Gade l la, m pa sou pale avè l. Sa vle di m pa byen a moun mwen menm. E chyen m ye a grenn mwen m byen. M toujou di nou sa nou panse blag, e chyen m ye a grenn mwen m byen. Chyen m ye a grenn mwen m byen, m pa byen a moun mwen. Tande m tande nèg sa yo panse biznis sa li gen mèt. Lè m mouri pou sa pase. La n ale rapid. M pa byen a moun mwen, a grenn mwen m byen, chyen m ye mwen menm. Madanm mwen pa zanmi mwen. Fò n leve nou fè det 4 mwa m pa m pale avè l nan kay. M pa konn sa l pote, m pa konn sa m pote. L ap gade m, m ap gade l. Pa gen m pa nan rans. Gen de lè m pa moun tou. Gen de lè m pa moun. Gen de lè m leve tou m pa moun. Konsa m fonksyone, konsa m ye. Gen de lè m leve m pa moun. Ou wè la m pa moun. Twòp dezòd ap fèt nan biznis la menn. Nèg yo gate san m nan biznis la. Sa n pa wè yo. Boule m an sann. Avan ane a fini m ap fè djòl la tounen koulèv. M garanti nou sa. Nou panse djòlè m ap fè. Avan ane a fè djòl tounen yon gwo koulèv nan cho a la. Nou pa panse djòlè m ap fè. M tou ap repete sa. Avan ane a fini la m ap mande manman m pèmisyon. Depi manman m ban m pèmisyon, m fè djòl mwen tounen koulèv nan cho sa. Avan ane a fini. Ok, e la rapid rapid, ban m fè 3 kout dyo, ban m fè 3 kout dyo pou n antre nan pwomosyon, e la yo ripòte cho a la, e kounye a cho a kòmanse. An m di sa klè mesye, m gen kou Z. Se grenn nèg k ap fè cho la ki gen kou Z. M gen kou Z nan men m la. La m ap fè 3 kout dyo, epi n lage cho peyi a. Ok, nou fè 3 kout dyo, e pou nou kòmanse cho peyi a la, la nou pral antre nan pwomosyon rapid rapid, kite m grese dyòl mwen tou, ay grese dyòl la trè enpòtan, al fè cho dyòl ou blanch. M pa Wilfrid konpayi vèt, m pa DJ Dodo, m pa Guy Wewe moun sal, gon vye soulye kochi nan pye nou, vye soulye kraze. Bon kounye la vye Guy Wewe moun sal sa yo, vye Guy Wewe. Ou pa konn sa lap di, oh wi li kite Ayiti ak 34 ans, li gen 30, li, mwen pa konn sa Guy Wewe ap, mesye, tonnè boulem, map mande poukisa yon machin pa frape Guy Wewe oubyen yon loray pa tonbe sou Guy Wewe menm. Ou pa konn kisa lap di, oh wi 34 ans, oh wi li fè 35 ans lap viv Ayiti, li gen 34 ans, map mande poukisa yon machin pa frape Guy Wewe. E kwè vwe gwo koze wi. Konbyen moun nèg rete w ranse ak djòl ou konsa menm. Map mande poukisa yon machin pa frape Guy. Ok, antouka, e cho peyi a. E la rapid rapid, nap pase nan pwomosyon. E nou konnen pwomosyon se kle. La tout djòlè a la. E 300 blan nap peye gras a sekirite yo. E 300 blan nap peye a la. E nou pa tou nan chanm 16 la. Se pwomosyon k peye blan yo. E la l fè frèt anpil. Snow ap tonbe la to yo deyò a la. Snow ap tonbe la 300 blan antoure kay mwen la. M pa konn doulè nou map peye nou menm. E m pap kite w antre anndan non. M gen kote m te ka met nèg yo la. M di madanm mwen pa rans konsa. M gen jan m te ka met nèg yo la. M kite yo deyò a. Snow ap mete gwo djakèt sou yo. Mesye travay, travay se libète li ye. E pa vòlè n ap vòlè. E lè m ap peye nou tou m pa janm anreta mwen menm. M toujou on time. M peye nèg yo alè. E blan yo ye frè. E blan e pa ayisyen yo ye. Ayisyen ou ka di monchè m ap peye w madi. Men depi w wè lendi rive fò m peye nèg yo frè. Men la tou fè yo travay tou wi la. Snow nan mouda yo la. Snow nan mouda yo la. Yo tout deyò a la. Snow ap tonbe sou. M pa konn doulè yo. M sot achte m ap antre m ap gade yo la. Ou konn sa m di w? M ap gade yo, m pa pale avè yo, e travay n ap travay. E pa fòt mwen. Siveye kay mwen, ban m sekirite. E kòman m fonksyone mwen menm. Ok, cho peyi a la, nou pral kòmanse cho peyi a la, e cho pèp la. Cho nèg yo pè a. Lemond la sou spikè. Nou konnen m pral flite grenn nou la. Lemond la sou spikè la ap tann Jimmy Danger. Ap tande sa m pral di la. Antouka, ann fè sa cho peyi a, mete l jan pou li a la, e n ap antre nan pwomosyon.